M pa atis k ap vin pran pòz yo pa t nan di se pa nan tèt. Bon, nou te nan kanpay voye ale epi kounye a n ap vin di nou pa t nan politik pandan 2 zan. Ti Joe avè w m ap pale menm. Bon, nou te nan kanpay voye ale epi n pa t nan kanpay kounye a nou pa t nan politik pandan 2 zan. Mesye nou ipokrit twòp nan HMI la. Pa gen HMI tou, se yon bagay basis k ap regle. Lè m di gèt manman w riposte. Lè Martelly di w gèt manman w pa t ouvè djòl ou al koke nan ren l tankou valiz. Mesye, kote nou? Epi nou di nou pèp. Nou pou pèp. Lè m ret nan ri Nikola nan salte a nou di m se yon atis grapyay. Wi m se yon atis grapyay. Men m pa bliye kote m sòti because maladi gwosèt la pa monte. E nou gen maladi gwosèt la, nou vin santi n plis ke tout moun. Nou pa plis ke ankenn moun. M pa plis ke ankenn moun. M ka gen yon estati ki montre m plis ke yon moun. Men an pèsonaj, Daniel, swa menm, men non, je suis pas différent. M pa diferan avèk ankenn moun. M ka manje aleken jan moun manje. M ka gen 2 goud plis ke yon moun, m gen yon non plis ke yon moun, yon non. E tankou w ka pran yon papye w ekri non sa pi gwo ke sa. But m se menm moun avèk tout. Nou pa janm ouvè djòl nou di anyen. Li pa yon kesyon de klan non, de bòs non. Li yon kesyon de pèp. Paske pèp la e li k fè nou sa nou ye a, bann chen, bann soumoun, bann santi kaka. Tout non nou genyen la e pèp la ki fè nou genyen. Nou avegle pèp la, nou fè l vin sòt. Epi moun ki pou li yo, nou fè yo rayi. N ap fin pran pòz nou. Nou pa moun mesye. Nou pa moun non. Ke Jovenel pat bon pou ou, li pat bon pou mwen, li te bon pou mwen, li pat bon pou ou. Se prezidan nou tout. Sa nou di nan sa? N ap sòti, m wè videyo n ap sòti. N ap sòti 10. M gen videyo tou, m te ka sòti. Si m e mwen ki te sòti l, nou t ap pale anpil. Sa pwouve e mwen ki atis, nou pa anyen menm nou menm, bann chen. Nèg ki manje kòb yo lè Tony Mix, m pale avè w tou wi Tony Mix, ou pa, w ap di rest in peace prezidan. Men w pa bay verite. Mwen menm m konn, m te bezwen sòti se prezidan Jovenel m te rele ki te fè m sòti a Martelly. Nan kanaval. Byen ke machin mwen yo pa remèt mwen l, m just poze, but sa e pa dwa yo pou remèt mwen l. Sa e pèsepsyon m, fò w ta remèt mwen l. Manman m di m non, m poze. Men gen byen moun fè pou ou, fò w respekte l man. Nou sou moun, nou chen, nou pa moun. Nou trèt, nou ipokrit. M wè n ap fè live n ap di m rele, m konn nan voksal avè nou mesye. M pa konn nan voksal avè nou non. Ni Marco, Marco e mon konpè m pa piti, m pa konn nan voksal a ankenn nèg non baz. Laj voksal mwen m te gentan fè l a Marco deja. Sa e frè m. But Marco vin stupid tou, nou fè Marco vin stupid pase lè n ap fè kaka nou, Robenson k ap radote. Robenson mesye, aranje nou tande mesye, lè n ap fè afè nou pa lonmen non m ladann pa di rele m. Because m pa nan voksal avè nou. M pa nan game sa avè nou. E tout moun nou ye la, gras a Fantom ki fè nou tout moun sa yo. Nou tout nèt. Men nou pa moun. Nou chyen. Nou chyen. Nou sou moun nou chyen. Tony, lè w te vin a de non nou an menm. Tout nèg barikad t ap fout ou deyò. Ou di sa, m gen videyo a la, m ka poste l pou ou si w vle. Kounye a mwen n ap pran pòz komik nou, n ap fè stil atis nou ye. Ki bann atis? Kilè? Nou tout sa nou ye la e Fantom. Kilè? Ki jou? Frè Dayp. Kounye a m wè nou gon foli n ap pran moun pou enbesil, pran moun fè yo fè kaka. Nan, e mwen pa bon, mwen m dakò pa bon nèt. M dakò pa bon menm. Se moun ki sou moun ki wè yon moun frekan, se moun ki visye k wè moun chich. Se moun ki engra k wè moun repwochan.